Kèt menn, sa son plezi mesye, jodi a jou chans mwen pou m bon son fanm menn, e sa nèg la fè m menn. M ap jwenn avè w tande bòs. Ou konn sa w ap regle nan lari an prèske chak jou. Wè, m pa nan dezòd sa avè w ankò, tande. Wè, m pa nan dezòd sa ansanm avè w. Mache. Oh, Chouchou, kòman w ye menm madanm? M anfòm wi cheri dodo, e ou menm? Oh, depi yè m panse m al lakay ou, m ap pede w nan telefòn, m pa jwenn ou, sa k pase ou chanje nimewo? M gen menm nimewo a, di sèl k ap bay pwoblèm cheri dodo. Oh, tèt chaje, konsènan de bagay la. Wi, sa k tonbe menm. Pitit o, m pa ka tann kilè pou jou samdi sa rive pou m al jwenn a malfektè sa pitit. Mezanmi cheri dodo, m ap priye Bondye pou ou wi sè m. Tèt chaje, men. Jan w di m nan wi. Fòk m ta wè m te sipoze wè. Men èske w jwenn kòb la menm? Ou panse m t ap fè yon bagay konsa pou m pa ta chaje ti lajan m met prè? M panse w pa t ko jwenn non boo. Oh bebe, depi menm jou a, mesye a fin di l p ap pran anpil kòb nan men m nan, m gentan fè tout demach pou m jwenn avèk lajan m baz paske m pa ka kite bagay sa ale vre. Wi Bondye pa janm bay pitit li de pèn san sekou non. E fòk, ou konnen. Tèt chaje, jan w di m nan. Mesye ooh. On mwen m konnen m pa nan rans a moun. Jemima chwazi fè sa. Sayou! Èske w wè Jemima fin benyen? Ah li fin benyen wi lap met rad aktyèlman la. Lè l fini di l pou l vin kote m. Ebyen ok. Oh, poukisa w gade m konsa frèch la? Poukisa m gade w konsa? M konnen byen ti rat pa t konn fèt san ke. E kot manman w pran l? Ou pa pran l non. Oh, gad jan frèch la frekan. Kot manman mwen pran l? Wi, e kot manman w pran l? Poukisa w di e kot manman mwen pran l la? M gentan konnen pa gen fanm k ap viv sou tè a ki pa bouzen. Men ou menm ou fè bò la pi mal. Kòman w fè l? Bon, eksplike m. Ou ka eksplike m byen? M pa renmen lè w ap pale avè m konsa non. Ou si ou mèt te chita la, w ap pale avèk yon moun nan, an siy fò moun nan fò pou lòt. Mwen menm frèch la. Jodi an la mwen menm, m vin nan simityè a la, m pap kite misye fè yon bann tan anba tè zanmi. Jodi an m ap vin leve zonbi misye, paske misye pral ankouraje m zanmi. Paske m gentan sispèk gon nèg ki dèyè m zanmi. Gon lòt nèg ki nan blòk la ki pral vin ban m repiyans. Zanmi, mwen menm e mwen k konn sa m pral fè. M pral fin leve misye mwen menm, epi pou m fè misye al mache sou moun. Wi, m pa ka kite misye anba tè fè pil tan zanmi. M pral pran misye mwen menm pou m fè misye al ban m sèvis. Ban m al nan bouda mapou an. Mwen renmen jou a map tann depi la paske m pa ka tann kilè pou samdi sa rive pou m te ka vin avèk malfektè sa. Plip plip, medam m antre nan mitan nou. Poukisa jennonm ou vin rantre nan mitan nou konsa la? Ou pa wè de moun ap pale? Oh, vè kiyès ki la? Non, m pa wè non. Prete m sa. Li pa gen kòd non. E retire valiz la. Ou menm tou. Sa w wè m gen nan men m? Men li wi, men li wi. Ok. Konsa w gen kè pou w ap akize m? Ou kwè lè w la, ou toujou ap pale avè m, w ap di m konsa, bagay menm lè yon moun ta kanpe w nan lari ou p ap kanpe pale avè l. Kòman fè avan e mò pèmèt ou, m jwenn ou lòt bò ap pale ansanm avèk E, ban m di w Paul ma e fèch la. Li te jwenn mwen kanpe la. Se pa mwen ki t al jwenn li. Li te jwenn ou kanpe? Wi, li te jwenn mwen kanpe la. Oh, konsa gwosè kalòt sa ou ban mwen nan. Ou kwè l te jwenn ou kanpe? Sou bout kote m wè li a, kote m wè li a, m konn pase a moto m pral nan yon transfè a, m konn wè l, m konn wè l chita, m konn wè l chita, li poze l nan kote li a, ou menm k al jwenn li. Depi w tounen di sa ankò, m ap pouse yon sèl sabò ankò. Li te vin jwenn mwen, e sa m di w te vin jwenn mwen nan wout lan. Monchè, mèsi. E la m te kanpe, e la m te kanpe fèch la. Antouka, antouka, nou gen yon dènye desizyon pou n pran, tande. Lè fini tou, lè w pale avè m, fò w konn kòman pou w pale ansanm avè m, konfòme w. Bon, m santi m pa timoun ki rete ansanm avè m. Wè, wè, wè si m son traktè. Si m konprann ou ka, ou sipoze konprann mwen tou, pa fè m sa. Wè, wè si m son traktè, e mete m mete w kouche epi m machine w. Oh, bon, Epi tout bagay k ap fini. Ou fèl, ou pa ka touye traktè a? Depi w bezwen fè w mache. Jodi a m vin nan pye w la papa paske nou te m te vin kote nou. Mwen menm nou tout se espri pa m. M te di nou konsa m pral ba nou sèvis. Mwen menm jodi a m bezwen sèvis nou tou. Paske pou m ba nou bwè san. Papa, m vin la, ou pa konn poukisa m vini. Konsa tou m konnen e ou ki mèt, ou ka konn poukisa m vini. Men mwen menm m ap di w a pwòp bouch pa m sa m vin fè la mwen menm. Gade mòd. Epi yo bèl wi. Sa bon mwen. Oh oh. Epi nou bèl, nou bèl wi. Gade yon koze. Medam lage pye nou. Gade yon pwoblèm. Medam lage, lage. Ok bebe, banm pale ansanm avè w. Dekwa se pou. Epi se m ap pale avè w. Pa fè m bagay. Pa manyen m. Pale pa manyen m e zòrèy mwen k ap tande. Oh gade yon pwoblèm. Kòman pou m pa manyen w lan? Si m pa manyen w kès m pral manyen. Depi wè m di w pa manyen m, pa manyen m. An pa fè sa fè sa. Kite m pale avè w non. Afè la, kite m pale avè w. Kòman w fè ye konsa? Ou menm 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 oh oh. Al manyen m, al manyen m, pa manyen m. Oh. Ban m di w non. A ki? M di w non pa manyen m. Pa manyen m ok. Kòman Kòman pou m pa manyen w nan Fèch la? Ban m di w, ban m eksplike w byen. Ou wè ti eleman an, e pa nan anyen m ye ansanm avè l. Ban m ba w. M te jis ap pase, m ap ba w verite. M te jis ap pase, li wè m, li rele m. Se yon enfòmasyon li t ap mande m. M te jis kanpe, m ap ba l enfòmasyon. E le moman w ap vini. Kisa ankò? Ban m ba w. Kisa? M pa t nan anyen a ti gason. Ban m ba w, pa gen toujou. Oh, sa l ap di la, ban m pawòl, ban m pawòl. La vle di ou menm menm menm. Ou pa Gade, wè si w a efase w devan m nan la, tande. Wè si w a efase w devan m nan, silvouplè. Rann mwen sèvis, m gentan pa ka pran sant ou la, m gentan pa ka wè w devan m. Wè tout wè w la, tout wè w la. Anèk po w lage w anba mas eskalye a, epi tout bagay. Deplase kote w. Deplase kote m nan. Kè w pa bat fò lè w ap pale konsa, Kè m bat fò. Pou m ba w verite, kisa w vle m pou m di w la ankò? Papa, m te gentan fè nou pwomès ke m pa pral grennen tenten. Jodi an mwen menm m vin la. M vini pou nou ban m ti jennonm nan m te vin ba nou bwè san an. Mwen m te gentan di nou, e pou lagè m ap vini, m p ap vin fè jwèt. Mwen menm Kanje, depi m fè yon pwomès, mwen vle pou m akonpli tout misyon yo. Men papa, m gentan konnen w konn sa tou. Gon nèg yo met sou beton an, m vin sispèk. Mwen menm, m vle pou m kontra misye pou m mache sou li. Papa, ban m ti jennonm nan. Zonbi ti jennonm nan m bezwen. Zonbi ti jennonm nan ankò papa m bezwen. Ban m zonbi ti jennonm nan pou m fè l al akonpli tout misyon yo. Papa. Mande ti gason an vini, vini. Chet men, medam yo ap fè yon pakèt bagay men. Yon ti telefòn, yon ti valiz men. Ou gen pou wè valiz la pa menm gen anyen menm, ou gen bagay bagay les ki ladan men. Pil bagay alonj. Oh! Sa gen la kouzen? Oh! Epa wap pale anpil menm, sa k pase? Ou konnen 2 medam sot boule la menm. Medam yo pa menm gen anyen sou yo, yon ti telefòn. Tèt chaje. Bagay wi men. Ban mwen menm. Konbyen kòb wap banm pou li? Samson wi menn, flash li menn papa. M te ka baw kòb pou li vre men men kouzen w razè wi menn. M razè, papa. Mwen menm m pa vann a moun ki razè non, Yo, ban, yo, ann kite sa, ban m eksplike w yon bagay, baz. Yo, gon bagay ki sot rive m la menm. Tèlman bagay sa ap domine m la, baz, m pa konn sa m fè menm. Sa ki rive kouzen? Yo, yon ti fanm menm ki rete dèyè a menm. Nya menm, m t ap met grenn sou manzè. Nya pandan m poze m ap pale a manzè. Yo, pa vin damou non, pa vin fè kaka non. Non, ou konn kouzen w p ap damou. M te jis bezwen fè yon frape. Li menm, mari fanm nan vin pran m menm. Misye di konsa, baz. L ap jwenn avè m frè m pa konn sa nèg la ap fè m ou konnen mwen m pa nèg lari. Oh ou konnen kouzen w dèyè w menn. Yo di m ki nèg li pa gen bras. On patnè baz misye gon ti moto menn. Oh nèg la gen moto l gen lajan monchè. Misye gon ti djed nan tèt li kouzen. Ba w manti? Wè koulè fè nwa, koulè tè m tande. Tande, èske m mèt ba w manti? M ba w verite, ou pa dakò, ou pa aksepte M travay ou boudinèt, koulè chen an, koulè grenn. E si yon fanm ta panse. Sa sa wap di la, bay yon siy zansèt yo wap di la wi. Enben ok. Enben nan wè sa. Prezan kap konjige la wap bay bagay. Enben wi enben kenbe la kenbe. A wi m son bèt fewòs. Ok. Tout jan m pale avèw. Make mo wa chanje w di m son bèt fewòs. Ebyen non m oblije di l se ou t fè m di l. Ayayay. M paka mete tout souplèks mwen deyò pou m pale avèw. Grann mon sèvis deplase kote m. Deplase kote m. Bondye bon m baw verite se ou t di l. Deplase kote m. Deplase kote w lan? Wi, deplase kote m. Ebyen m pa gen pwoblèm avèw. M pa nan rans a moun. Ebyen, yon pwochèn fwa, yon pwochèn fwa kounya m pap ba w verite m ap ba w manti. Non, ou voye m al jwenn li. Tou prè ta E sa w di la? Tou prè ta Bon, ou voye m al jwenn li. Fanm e difisil fè moun fè. Li pa fanm, fanm, Kenbe konsa, kenbe konsa, tande. Wè. Ale. Mwen m pa konprann ou menm. Kounye la ou chonje mayo. Lòt zonbi parèy ou yo menm ki baw mayo sa. Retire retire pye w sou mouchwa m nan. Kounye la m pa konprann ou menm ou chonje rad tonnè boule m m pa konprann ou. Mache sou mwen. Mache sou mwen. Mwen m pa ret la. Mandem ki yon ye la wi. Kounye w ka pale. M pa konprann ou, ki ou fè chonye rad sou ou la? Sa e rad lòt zonbi yo te ban mwen an, rad ki te sou mwen an pèdi. Bay bon vwa w kounye a, ou mèt pale. Sa e rad ki te sou mwen an, rad mwen yo pèdi. A e zonbi, a e rad, a e zonbi k ban m rad yo. Gad de tenten mesye, yon ti tan w gentan al fè anba tè la ou gentan plen rad konsa. E lòt zonbi yo t ban mwen l. Kote ti micho a? Ti micho! Gade, gade, kounya, kounya. Oh, oh. Bon, oh, kòman ye la, kòman ye la? Gade, kounya ou gentan pran tenis tifi an mete nan pye w anndan. M di w, gade, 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 gade jan ti micho frekan. Konsa y ap konprann ti micho a ta bòk wi, gade. Men ti micho, oh, oh. Apa ti micho kòmanse pran level. Ou gen zòt, gade plezi ti micho. Chonje m di w sa yo ap konn ou pa konn sa yo pran nèg la gon kout talon ki kout nan tèt ou l fann tèt ou. Gade, m pral mete w fon bagay mwen. E se mwen k ap ba w dwa sa. E pa manje yo konn ede manje yo retire m mwen. M gon yon lòt manje m toujou manje apa. Nan lòt manje ou wè yo retire mwen an depi wè m kite yon bò ladan l, bò sa se pou ou. Ou tande sa m di w lan? Yon sèl bagay m ap di w, kontwole Jemima mwen. Trè byento, trè byento m gen pou m mete yon medaj nan kou Jemima pou m medaye l kòm bouzen. Ok patron. Konn kòman ou ka jere ba misye menm paske nèg a di ap rive sou mwen menm. Pa pale Li an danje frè. Banm lokalizasyon misye, banm lokalizasyon misye. Wè lè w pase depi w pase menm anba ou fè tan ou refize nan tèt Bèlval. Depi w rive la la misye rete nan yon gwo kay menm. Yon kay a chanbwèt menm. Pa pale. Ebyen menn m konte sou ou papa. Gen baryè? O wi menn. Non pa gen baryè, nou pase nan yon ti koridò papa. Ok, pa pale, pa pale. Ebyen menn. M ap jere sa. Ebyen pa gen pwoblèm non papa. Yo, men fò konnen kòman bagay yo ye. Non monchè, m depi w wè w fin ban m mouvman, ou ban m videyo, m wè tout bagay m ap jere w menn. Anben pa pale, ou mèt lage pye w. Ebyen pa gen pwoblèm non menn, m lage, n ap pale. M pale w, m pale w. Ah monchè, pou kouzen menn Bon m pral jere, m pral jere misyon pou ou. Kouzen, kouzen, ou mèt ale kouzen. Ah monchè, kouzen. M wè lè a wi. Men n ap pale. Anben ok kouzen. Ou mèt lage. Oh yeah. Fò m lage pye m wi mwen menm. Mwen m pral m pral fè w al akonpli yon misyon mwen e pou tèt sa m mete w sou tè ankò. Ou pral akonpli yon misyon mwen paske m pa pral nan pede al mache nan vil la ankò. So m ap anèk ba w yon ti kras fòs pou m mete sou ou pou moun pa fè w anyen. M ap fè w al mache sou moun. Mwen m pap mete w pou al vòlè, pou pral dèyè ledi tande zanmi. Pou. pral dèyè ti bouzen pou al fè krèy. Mwen m vin dèyè w la zanmi, e pou al ban m sèvis. Èske w tande sa m di w lan? Wi papa, tout sa w di m se sa. Paske m gentan sispèk gon lòt nèg ki sou beton an la, si m pa vin dèyè w, bagay la ka grav. Wi. Enben Micho, m ap tann yon bon rezilta nan men w. Atansyon, sèlman bat pou kenbe l. Ou konnen semèn sa pou dènye semèn pou m achte rad pou ou. Wi, paske ou gen plis ke 15 jou pandan w lakay mwen la avè sa ou sou la. Tande sa m di w la? Trè byento, m ap voye Jemima men se lè bagay sa sispann, bagay nike sa sispann nan kay la, se lè a m ap ba l kòb pou l antre, pou l al achte rad pou ou. Paske m sispèk si m ba l kòb pandan l ap pale a nike w, l ap bwote kòb yo bay nike. Enben, Ti Micho, al lave je w non, paske m wè gen twalèt nan je w, tande. Fè sa rapid, tande. Genlè menm dan w pa t bwose. Ou kwè m di w ap jwenn yon bwòs nan kwen an, Jemima te lage atè a, pou w pran l pou w bwose dan w. Gade, mesye, gade, gade plezi. Se o. Bal dè dlo pou patwon m ye la. Patwon m bal machwa pin mwen, achte rad mwen, bèl rad. E kòman m pral moute fanm nan zòn nan? Oh Bondye! Oh, e ti Micho la wi. Ou prale ankò. Ou konsa, ou pa pral nan dèyè ti bèlen, ou pa pral fè pè zanmi. Mete w sou tè ankò, epi w ban m sèvis.